genyen yon bist de Maestro Richie e genyen yon gwoup de fanatik te deside fè nan karenaj e mete nan karenaj Okap e ki te sur le feu des critiques, anpil moun te rale konstitisyon pou te di konstitisyon ayisyen an pa rekonèt oubyen pa dakò oubyen pa aksepte yon pèsonaj ki vivan e gen yon bis oubyen sou lajan. E jodi a, yo anonse ke gon lòt gwoup fanatik ki deside k ale, yo rache tèt bis sa. Alò, ki lekti ou pa rapò a kesyon sa, avan ke nou ale resevwa envite nou? Bon, premye bagay mwen di se domaj. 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 Se premye bagay mwen di, se domaj. Se vre ke deba sur la légalité de la chose, li te byenveni. Fo deba. Li te, m ka di li te byenveni. Fo deba. Men, kraze l la pa t ladan l. Fo deba. Deba sou kesyon konstitisyon an, c'est un faux débat. Eksplike w. Kraze l la tou, se ankò pi. M pral eksplike m. E anpil moun ki kont ke te gon bis Maestro Richie vin avèk yon atik nan konstitisyon an ki di e li fo evite culte de personnalité. Jisteman, culte de personnalité. 1, se pa maestro a dirèkteman ki al fè plase yon bist pou li. Se yon gwoup de fanatik ki fè l. Sa se 1. E mwen ap dakò avèk moun ki rale atik nan konstitisyon an, si n te yon peyi ki te sou lejid d'une constitution. Jodi a, nou nan yon peyi kote pa gen eta de dwa, kote anyen pa respekte. Ki pizè, nou nan yon peyi kote gen absans de modèl. Nou nan yon peyi jodi a kote se Barbecue, se Ti Lapli, se Izo, se Lanmò 100 Jou, se Jeff Kanaran, se Vitelòm. Sa vle di, lè yon gwoup de moun kapab pwopoze avèk ti jèn k ap leve yo, yon moun tankou Maestro Richie oubyen Maestro Arly oubyen Roberto oubyen Shabba oubyen Mayko Guirand e Ti Joe Zeni, Gracia Delva, m panse kèlke pa, kèlke pa, la m prale sur la morale. Pou mwen menm c'est une bonne chose. Vu sa k ap pase Ayiti jodi a, vu absans de modèl ki gen anndan sosyete sa a. Jodi a gade pou wè, highlight yo sou tout moun, bon, m pa vle fè pèsonalite, men gade tout moun ki nan highlight yo jodi a an Ayiti. Sur le plan politique, gade ki moun nou gen kòm aktè politik, kòm dirijan politik, kòm lidè politik. Ann ale sur le plan sportif, gade kiyès nou gen jodi a kòm moun ki ap mennen deba yo. Ann pran nan domèn medyatik lan, nos journalistes, gade kiyès jodi a ki nan highlight lan, ke se swa an politik ou an kilti. Sa vle di, nou gon absans de pèsonalite modèl jodi a anndan sosyete sa a. Sa vle di, mwen menm, rien que pour la morale, rien que pou on bon egzanp, m panse sa te dwe pase. Trè byen. M pa dakò avè w. Ou gen dwa sa. Non, se klè, se klè. Se sa k fè n ap fè yon deba. Ou gen dwa sa. M pa dakò avè w paske mwen pa panse ke nou ka rantre nan yon lojik de double faute, si m ka di l konsa. M pral eksplike m. Genyen 2 polisye nan kafou a k ap fè sikilasyon, ki nan kafou a, ki nan yon pwen fiks. Genyen limyè a ki chanje wouj, epi gen yon chofè ki pase, ki travèse limyè a. 2 polisye yo gade l, epi yo tonbe ri. Epi ou wè sa, ou pase. Polisye yo kanpe w. Yo rale fich kontravansyon yo, y ap ekri yon tikè pou ou. Epi ou di chèf la, kouman w ap fè ban m tikè? Gon nèg ki pase devan m nan la ki pran wouj la, w pa ba l tikè, w ap ban m tikè. Se konplètman diferan. Paske genyen yon moun ki pran limyè a, m ap vini wi. Paske gon moun ki pran limyè a, polisye yo ri, yo pa ba l tikè a, pa ba w dwa pou fè l ou menm. Ok? Donk, ceci étant dit, se pa paske genyen moun k ap vyole konstitisyon an ann Ayiti. Men est-ce qu'il y a une constitution en Haïti? Non, nou pa ka di sa, byen si. Nou sou, ok, m ap poze kesyon, m vle w reponn mwen. Jodi a, Ayiti ap fonksyone sou ejid ki konstitisyon? Non, tande. Se pa non. Non, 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 tande, tande. Sa ka rive ke gen de bagay k ap fèt anndan peyi a ki an deyò de la konstitisyon. Men toujou est-il ke peyi a gon konstitisyon. E sa m mande w, jodi a, Ayiti ap fonksyone sou ejid ki konstitisyon? Konstitisyon 87 la mande a. Klè? Mentnan, sa ka fè ke gen des aksyon k ap fèt an deyò de konstitisyon. Ou pral di m CPT a ki la, li pa genyen de konstitisyon. M dakò avè w. Non, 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 non. Aprè se vini. Gen tout yon seri bagay k ap fèt. Patisipe. M pa patisipe, non. Non, non, se pou m di w ke, se pou m di w ke, menm si tout sa yo ap fèt an deyò de la konstitisyon, men toutan pa t genyen yon kote ki klèman defini ke konstitisyon ke nou te genyen an, ke nou te vote a, ke nou te dakò a, li an veyez, li toujou debou. E si li toujou debou, ou pa ka ankouraje dòt zaksyon. Non, men, tande, se pa di m di w ke yo gen dwa fè l, non. Se pa di m di w ke li akseptab, non. Dayè, se quelque chose d'inconstitutionnel. Justement. Paske konstitisyon pa dakò l. Se sa. Men kounye a la, se sou ki baz moun ki kraze l yo pral kraze l tou? Non, m pa dakò kraze a. Men m te di w ke, non, non, m pa dakò kraze, non, non. Mwen menm di w, le fait ke l fèt, se yon gwoup fanatik ki fè l. Non, sa pa chanje anyen. Sa pa chanje anyen. Jisteman. Ke se fanatik, ke se leta, li pa chanje anyen. Yo pa t sipoze fè l, pwen boul, paske li pa legal. Lesansyèl li fèt. Ok. Mentnan. Le fait ke l fèt, mwen menm di w, wè m te mete de kote konstitisyon, m di w, rien que pour la morale. La morale. M konprann pwen de vi w la, men m panse ke nou pa ka ankouraje nou desann pi ba. Paske yon fwa ke genyen yon moun ki fè l la. Men w panse sa desann pi ba? Wi. Paske plis. Ou panse sa desann pi ba? Pi ba, byen si. M pral di w poukisa Balan. Plis gen zaksyon ki fèt ki pa reponn a konstitisyon an e ke nou kite l fèt, se n ap desann pi ba. Paske chak fwa, lè w pral bezwen remonte pi wo, ou pral gen plis bagay pou defèt pou retounen nòmalite a. Paske si chak sa ki fèt ki andeyò konstitisyon nou di a, kòm tout bagay gentan ap mache, nou aksepte, nou fè l, men gon lè fò n tounen nan konstitisyon kanmenm. Gon lè fò n tounen yon peyi ki gen eta de dwa. Men lè w pral bezwen tounen an, kounye a w pral gen twòp bagay pou defèt ki te gentan fèt. Paske m pral di w yon bagay. Ou wè Ayiti? Malerezman, kesyon m ta pral poze w, ou te gentan antisipe w reponn li. M ta pral mande w jodi a la, konsèy prezidansyèl nou genyen la, li, non, m dakò, li pa gen non, m dakò, m dakò. M ta pral mande w, m ta pral mande w tou, m ta pral mande w tou, les quatre points cardinaux de la capitale d'Haïti ki ansèkle pa les gangs, yo anndan ki konstitisyon? Barbecue. Sa pa nou dwa pou nou kontinye vyole, e sa m ap di w. Paske si n te dakò sa yo te bon, nou pa t ap batay kont yo. Se paske yo pa nan konstitisyon e yo pa bon k fè n ap batay kont yo. Donk nou pa ka kontinye vyole nou menm. Tande, m dakò avèk ou ke w pa ka korije on mal pa on mal. Tout à fait. Men la tou, des deux maux, on peut choisir le moindre. Mentnan, men sa m vle evite. Men sa m vle evite. Pa rapò a sa k genyen, a tout vyolasyon ki genyen anndan konstitisyon an, sa se, bon, m pa menm di la mwen menm. Non, ou konn sa m pa vle nou fè jisteman, se pa kòmanse l. Paske an Ayiti, tout sa k kòmanse, li pa janm kanpe. Se sa m vle montre w. Ayiti se yon peyi konsa li ye. E yon moun chwazi fè yon bagay, yon machann sòti, li al nan lari a, li pa rantre nan mache a. Epi majistra di ke, a, se yon malerèz, kite l degaje l. Epi dezòmè, tout mache Ayiti fèt nan lari. Pa gen moun k ap vann nan mache ankò. E kounye a pa ka retire yo ankò. M pa konn si w wè non. Paske Ayisyen an depi w ba l sa a, li pran tout ponyèt la. Yon fwa ke nou kite l fèt yon fwa, e talè, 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 depi w kite l fèt yon fwa, kounye a nou pral di, a, se Richie, eksetera, li merite l, eksetera. Lè kounye a la yo fè Ti Joseph tou, ki son enkoni, men m pa konnen ke l peye 3 moun fè sa pou li. Li pa ka nenpòt moun. Non, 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 ou pa ka fè l ditou. Li pa ka nenpòt moun. Paske ou pa ka pral chwazi sou ki baz, sou ki baz pou di on moun merite l, lòt moun pa merite l. Tande, tande, m ap gad kamera. Si se vyolasyon sa ki pou fèt, pou ta gen yon bis Ti Josenie kòm nèg Jakmèl nan Jakmèl, pou egzanp timoun Jakmèl, Gracia Delva kòm nèg Machan, pou egzanp timoun Machan nan Machan, e kiyès ankò, Richie ak Ali kòm nèg nan Nò, pou egzanp timoun nan Nò, pou le Nò, e ensi de swit, tout moun kapab, nou kapab konsidere kòm bon egzanp, kòm bon modèl la, mwen menm, vyolasyon sa a nan konstitisyon, mwen menm pou li. Li ka fèt yon lòt jan. M pa kwè nou oblije vyole konstitisyon an pou sa. Non, E, non, non, se paske ou konnen, jisteman, se sa pou n evite, wi. Paske ou wè rezon jwenn pou di li ka fèt la. Lòt moun ki vle. M pa pase sou rezon, non. Non, men jisteman, non, non, jisteman, ou di, non. Ou di ke nou bezwen modèl, nou bezwen modèl, e pa gen pwoblèm si sa fèt pou ka montre jèn yo men kiyès ki modèl. Non, men mwen, m pral eksplike w. M di w si se sòt de vyolasyon sa pou nou fè, sa pa deranje w ou menm. Ditou. Trè byen. Mentnan, ou kwè, lòt moun ki pral bezwen fè lòt vyolasyon an tou, l ap jwenn menm rezon pou l eksplike l tou, pou l ka chita dèyè vyolasyon pa l la. Donk, konsa, konsa, n ap vyole tout konstitisyon an. Donk, se sa pou n evite. Donk, m panse gen lòt fason nou ka vann Richie kòm modèl. Nou ka kòmanse, pa egzanp, mete tèks Richie nan lekòl, pa egzanp. E fè timoun yo konnen, e fè timoun yo etidye tèks Richie, pa egzanp. Se yon fason pou nou prezante l kòm modèl. Lè timoun nan wè l ap etidye Richie lekòl, pa egzanp, sa ap di l yon bagay. Li ka petèt vle tou pou demen yo ka etidye l tou. Nou ka pran, nou ka fè des centres, pa egzanp, e ke nou fè moun yo, m pa konnen, aprann pase Richie, oubyen fè Richie, bay Richie yon chè nan sant yo, centre d'art, et cetera. Plen fason nou kapab prezante moun yo kòm modèl san n pa oblije ale nan vyolasyon konstitisyon an, paske jan m di w la, depi w kòmanse, w ap kanpe. E lè w ba Ayisyen an sa, l pran tout ponyèt la. Paske lè next time moun pral bezwen fè l tou, w p ap ka di l non, ou p ap ka fè l jodi a non, paske nou te pran l nan yon peryòd kote ke nou te bezwen modèl, kounye a nou pa bezwen l ankò, pa ka pran l. Donk, depi w gentan fè l yon fwa, l ap pran tout. Donk, m panse ke, jan m te di l la, débat sur la légalité de la chose, li te ka kontinye. E si pou yo te retire l, il aurait fallu pour moi que ce soit une décision étatique, men kraze a, mwen pa estime ke se yon bon chwa, paske li fè preuve de manque de tolérance, li divize sosyete a ankò plis. M panse li t ap pi bon si Leta te pran dispozisyon pa rapò a deba sou legalite a, pou yo te fè yon aksyon pa rapò a sa. Men, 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 ou panse Leta t ap gen fòs ase pou m fini. Jodi a pou ta fè yon deba legal? Non, m dakò, m dakò. Pou m fini, mwen salye demach sa a ki vle montre ke yo respekte Richie e sa l fè. Mwen salye imilite Richie tou pa rapò avèk demach la ki, malgre deba sou legalite a, nou wè pozisyon Richie ki rete neutre e petèt m panse li t ap koube l a nenpòt desizyon ki ta ka pran de fason legal. Mwen denonse aksyon gwoup fanatik fè pou kraze l, ki pa t bezwen rive la. E pou mwen, se pozisyon m sou sa. Men, sa.